Mesye dam bonswa, jodi a se jou Rosie Bourget. Se pa jou pa m, yo ban m twòp. Mèsi anpil. M ap kòmanse pa di se yon bèl bagay lè nan yon peyi epi nan yon kilti gen moun ki gen talan. Ke se atis, m ap gade bèl zèv sa la, ke se ekriven ki pase yon tan nan solitid li, kote l ap ekri kichòy ki nan imajinasyon li, epi yon jou konsa, li prezante l ba nou, nou menm lektè yo, epi nou tou sezi, nou konekte avèk li, l ap pale nou de yon bagay, epi nou konn de kisa l ap pale a. Gen anpil Ayisyen ki gen anpil talan. Pou yon peyi ke y ap di ki gen tèlman pwoblèm literati, moun pa konn li, pwoblèm mizè, men nou konnen gen anpil moun ki gen talan, pa vre? E gen anpil moun ki konn apresye talan, e se nou menm ki la. Alò jodi a, n ap pale an patikilye de yon moun ki genyen yon talan espesyal. Men moun sa fò m di w li fè m sezi anpil paske m konnen l prèske depi 20 tan. M konnen li kòm yon fanm, kòm manman pitit, kòm yon fi ki marye, kòm yon pwofesyonèl. M pa janm konn kisa k nan dyakout li. Se lavi a ki vire, vire, vire ki fè nou vin rankontre sou yon lòt tablo. Tablo kote li ekriven, epi mwen menm kòm yon vis prezidan, m pa ko prezidan non ni m p ap prese, kòm vis prezidan Educavision, mwen te gen opòtinite pou mwen travay avèk li pou enprime 3 liv an mwens ke 3 mwa. Sa se enpresyonan pou yon otè osi pwolifik. Anpil otè gen talan, anpil otè di bèl pwezi, men gen yon bagay espesyal nan pwezi Rosie Bourget yo. Depi nan tit lan, Rose in Full Bloom, gen anpil bagay ki kache anba manch li. M p ap di nou yo, paske si m di nou yo, nou p ap anvi achte liv lan. Men m kapab di nou, paske m te gen opòtinite gade chak liv sa yo paj pa paj, youn nan bagay m twouve ki ekstwòdinè, se orijinalite li. An menm tan, ou jwenn ayisyèn nan li menm, avèk tout epis li, tankou yon bon vyann byen asezonnen. Epi ou jwenn nan li menm, yon kretyen vivan ki apatni a lanati, ki apatni a tout limanite. Nenpòt ki moun, nenpòt ki peyi. Menm si w pa pale kreyòl, ou pa pale franse, ou pa pale angle, depi yo tradui pwezi Rosie Bourget pou ou, ou pa gen pa pran nan mera. Anvan m kite, m ap di mèsi anpil pou tout moun ke mwen wè la yo ki pwodui liv avèk Educavision. Sa fè nou plezi kòm yon mezon edisyon pou nou ap bay opòtinite pou moun ki gen talan pibliye liv yo, enprime liv yo. Men jodi a, tribin nan, se pou yon moun m admire anpil e m ap mete chapo ba, Rosie Bourget. Bèl ti madanm, paske depi l te fè konesans mwen, prèske 20 tan de sela, se konsa l rele m, bèl ti madanm. Bon, pou ki rezon m pa konnen. Alò ke m pa bèl ti madanm vre. So, m ap salye tout bèl moun ki la yo. Moun ki mennen zanmi, ki mennen fanmi, e Maud ki mennen manmi, manman li, ki sanble a manman l kou de gout dlo. M ap salye zanmi, m ap salye elèv Miramar High yo. M ap remèsye Casa Champêtre ki sponsor ofisyèl evenman kiltirèl sa a. M ap di mèsi osi a ekip komite Blayi Culturel Night ki jwe pye e men pou kilti ayisyèn nan kapab gon meyè landemen. Gen ladan yo ki ale jis Miami, malgre yo abite nan Broward County, ki ale nan Big Night Little Haiti, k al distribiye flyers. M vle site Florence et son mari Pierre, Camille, Luce, Yvon, dwayen an, Gérald, ki fè efò pou jodi an, pou nou kapab vin asiste a bèl ti evenman kiltirèl sa a, e ke komite a ke mwen menm fè pati, m se manm ladan li, ke nou konte ofri ou, si Seyè kontan, yon fwa chak mwa. Kòm mwen di, se Casa Champêtre ki sponsor ofisyèl evenman sa a. E pandan ke m sou podyòm nan, m ap envite nou, moun ki poko konsome, pou yo kapab, gon pwovèb ki di w grate do m pou m ka grate do w. Pandan nou la a, n ap grate do Blayi Kiltirèl, m ta envite nou pase nan bar lan, rele waiter yo e sèvez yo, pase yon ti kòmand pou nou ka sipòte yo, pou yo kapab toujou kontinye sipòte kilti ayisyèn ki nan kominote ayisyèn Florid lan. Elèv Miramar High yo, ki fè deplasman kòm jèn. Li trè difisil pou w jwenn jèn ki te, kounye a la, fò di Instagram, jan yo di l lan, Facebook, ap kominike avèk zanmi yo, ap tèks, men yo prefere vini la pito pou yo vin bay jarèt a kilti ayisyèn nan. Pwofesè yo, Yvon Edouard, mwen salye efò li pou bèl inisyativ sa a, paske si l kapab arive de, ta ka di, rachonnen, si m ta vle pale bon kreyòl, elèv yo de Facebook pou yo vini la a, se yon pakèt efò e se yon pakèt travay. M ap di nou bat yon gwo bravo avèk mwen pou efò Yvon Edouard. M ap remèsye tout atis ayisyen ki la yo, ki bay tan yo gratis, san yo pa touche yon goud nasyonal. Gitaris, dansez, ke nou pral genyen trè byento, moun ki resite pwezi, tout moun la a, ke m pa ka site non youn apre lòt, paske m pa konn non tout moun, mwen di nou yon gwo mèsi, paske nou te kite kay nou, fwaye nou, madanm nou, mennaj nou, pou nou vin la a, vin bay kilti ayisyèn nan jarèt. Pou gade yon espri konvivyal nan sen komite Blayi Kiltirèl Night. A chak fwa ke lokazyon se prezante, mwen fè m devwa pou mwen ekri yon ti istwa an kreyòl, pou mwen mete yon ti anbyans, yon ti piman nan komite an. Paske nou gon syans n ap jere, pou nou mete pwogram sa a yo chak yon fwa pa mwa, se yon pakèt afè. Pou jwenn atis, se yon pakèt travay. So nou merite yon ti ankourajman tou. Nan kout filè ke m fè jodi an, malerezman, se Florence k al pran nan move kout filè sa a. Louise, istwa ke mwen prepare pou nou maten an, jodi an, li rele Istwa Florence ak Marie France. Prete atansyon. Li pa long, m p ap kenbe nou pou lontan. E avan m fini, gen anpil nan nou la a ki te rate lansman ofisyèl Blayi Kiltirèl Night. Ki, nou pa t gen tan pou nou poze m kesyon sa a. Nou te rate entèvyou ke m te bay Florence. Gen anpil nan nou la a ki ta renmen poze m kesyon, poukisa mwen lanse m nan lekriti. Mwen pa chwazi ekriti paske se yon bagay ke m rayi. Paske m pa fèt isi, m pa elve isi, m pa vle fè fot lè m ap ekri. M fè, men tan byen ke mal, mwen eksprime an 3 lang, menm lè m pa pwentu menm jan avèk madmwazèl Florence, ou konprann? Men mwen fè efò kanmenm, mwen ekri an fransè, an anglè e nan lang manman nou, lang papa nou, an kreyòl. Se yon ensidan malere ki lanse m nan ekriti. Mwen pa chwazi ekriti. M pa pral elabore sou li paske nou pa gen tan pou sa. Istwa ke m pral li pou nou an la a, se istwa Florence. La vraie. La vraie Florence. Et la fausse Marie-France. Se Florence k al an Frans nan yon konferans, ki fè desant lakay Marie-France. Nan pran pòz an anfans, Florence di Marie-France ke l ta renmen bwè sòs pwa frans. Marie-France ki wè Florence sanble ak yon poupe Frans, bay Florence, mezanmi, yon sòs pwa frans ki gen gou rans. Florence di Marie-France, M ap fè w danse yon sèl dans. Paske Florence vekse, Marie-France ba l yon pwa frans ki ba l degoutans ak repinyans. Marie-France, san l pa pèdi tan, san l pa fè rezistans, di Florence, Machè, pwa rans! M deja gen move chans, m prefere al nan repantans. Omwen, m a jwenn delivrans. Lè Florence mande Marie-France, Pou ki rezon ou bezwen al nan repantans? Marie-France reponn Florence, Te kwè w di w gen bon sans. M pral antre nan repantans. Paske m pa ka danse kadans. Ou pa wè m gen gwo pans. Mèsi. So se sa m te gen pou nou jodi a. Mèsi cheri. Mèsi. Bonswa tout le monde. M ta mande pou n fè yon ti silans. Si se pa sa n pap ka apresye orezon finèb la m pral di n nan. Se yon istwa ki vrè, li pase nan Mapou Danpis. Mapou Danpis se yon lokalite ki sitiye tou prè Leyogàn. Te gen yon notab ki mouri nan vilaj la, men yo te bezwen pwononse yon orezon finèb. Donk lòt notab yo kouri al rankontre direktè lekòl Mapou Danpis la, paske se misye ki te pi save nan zòn nan. Lè nèg yo kouri al jwenn misye, misye di, O, sa k pase mesye? Misye di, A, ou pa tande nouvèl la? Misye di, Ki nouvèl sa a? Pa se notab Ogis mouri? Misye di, Oke. Kilè y ap fè antèman an? Yo di, Samdi pwochen. Misye di, Oke, mesye, m pral travay pou nou. Samdi rive, y al chante antèman misye nan legliz. Apre antèman, kounye a yo rive nan simityè. Direktè Mapou Danpis pral pwononse orezon finèb. Misye kòmanse konsa, Medam, mesye, ojodi, nou depoze an tè, dans la fosse, la cadavre mortifère d'un homme mortière qui, tout en mourissant, devait être mouru mortellement mortel, sans manquer d'égard à Dieu. Auguste, mezanmi, membre de la société formée par nous, animaux philosophes normal, wi, chak kou m sonje Auguste, dlo ponpe poup, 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 poup nan je m. Oui, mezanmi, il a su créer un rang dans la société, tout en se gourmant pour la patrie. Mezanmi, animal nan mal, ni nan mal nèt. Fòsyè, mete tè. Dakò? Donk, kòm ou sou sèn nan, moun kòmanse ri, n ap fè yo kontinye ri. Ok, Joe. Kounye a se yon blag li pase nan yon pawas ann Ayiti. Pawasyen yo te prale nan yon piknik, men te gen de chofè nan pawas la. Te gen yon pè blan ki te kire. Men misye konnen lè yo pral fè sa nan piknik lan, se chofè tèt mato a. Nou sonje tèm sa? Yon nèg tèt mato ki prale lè sa, ki pral kondwi. Pou m rann, se ta yon monològ, men pou m rann li pi enteresan, m pral fè yon dyalòg avèk nou. Lè m fè yon jès konsa, pou n pale, n ap di, Wi, mon père. Donk, fò n prete atansyon pou n suiv jès yo. Misye di, Mes chers amis, vous allez en promenade aujourd'hui. Mais avant de partir, je voudrais vous donner quelques petits conseils. Mes chers amis, il faut prier, il faut prier, il faut prier. Il faut regarder le tableau de bord. Quand vous voyez l'aiguille sur 80, vous priez, vous dites, Nous te prions, Seigneur. Quand vous voyez l'aiguille marquée 100, c'est Nous t'approchons, Seigneur. Et quand vous voyez l'aiguille sur 120, vous direz, Nous sommes entre tes mains, Seigneur. Oui, mon père. C'est que nou mouri deja.